Bon, jodi a la nan kay la, nou gen yon bèl atis ki nan kay la avè nou la, DPM Nego, nèg k ap fè sosyal la. Ya atis la, bay opinyon, sa w ta anvi di avè nou. Pè Noto, Pè Noto, m ta renmen wè pou m fè yon ti pale ansanm avèk Pè Noto paske gen anpil travay m ap swiv nou nan pwodiksyon mesye, kenbe rèd mesye, DPM Nego kanpe ansanm avè nou dan, paske nou konnen depi DPM kanpe yon kote sosyal li ye, batay pèp la k ap fèt. E sa, e sa, e sa. Anba mapou. Pè Noto, Pè Noto, DPM bezwen w la, kote w ye a Pè Noto rive sou mwen. Pèp ayisyen nou pral kriye. Sa k pase DPM? Mezanmi papa, e gade yon nèg mesye, dat m ap chèche w papa, kòman w ye la papa? Anfòm DP? Ah m la papa cheri. Monchè DP m tande w ap fè malè, m tande w ap fè malè. Monchè papa. Tande w ap fè malè sou e anlè mòy. Monchè papa. Anlè mòy. Se konsa bagay yo ye. E pa dat m ap mande pou ou non men. Men DP m kontan wè w la, m kontan wè w wi DP. Mwen menm tou wi papa. Mezanmi, e pa. Jan m wè w ap fè sosyal la mwen DP, m kontan wè w DP. Wi. E bagay sa yo mwen renmen nan ou men. Wi ou konnen. Anben DP, kenbe la, ann ba yo rap lan mouda w, ann ba yo pawòl. Anben ok papa cheri. Ann ba yo mo DP. Mezanmi pè Noto men. M kontan wè w wi DP. E pa w gen linèt kounya. Mezanmi gade yon pè mesye. Bon oh DP a monchè. Anben DP, m pa prete non kote w wè bèf yo gentan lage l antè a la, fò m al dèyè bèf. Anben ok, pa gen pwoblèm non pè. Baba!